Mwen wè. Se sa, mèt mesye. Ban m yon ti limyè, mèt. Ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Ban m yon ti limyè, mèt. Ban m yon ti limyè souple pou m ka wè. Bon, nan langaj Manno Chalmay, nou pral eseye chache limyè a, chache ki kote nou kapab jwenn limyè. Daprè sa ke nou, enfòmasyon ke nou gen, sa ke nou konprann, nou pral eseye chache limyè a ansanm sou dosye ki pase Kenskòf lan, kote 2 oubyen 3 militè yo menm yo pèdi lavi yo. Dosye sa a enterese nou paske gen yon ti jèn Solino li menm ki pèdi lavi l. Donk, e l kite dèyè swa youn oubyen 2 timoun. Poukisa se nèg yo fè soufri? Poukisa se nèg yo fè sòt? Poukisa nèg pa ka manje? Poukisa yo mande lanmò? Jan yo di lavi dous, men se pa tout moun ki jwi privilèj sa. Donk, lavi ayisyen an jeneral, se pa yon lavi ki dous. Donk, jan n ap gade l nan kèk foto avèk videyo ke nou mete nan kòmansman videyo sa, se ke aksyon sa li tèlman kòmsi se yon sitiyasyon ki tè atè, kòmsi tèlman gen neglijans nan lanmò oubyen nan misyon sa, sa fè nou vrèman fache, ou konprann, sa vrèman frape nou. Lòt yo frape nou. Sa vle di lapolis lan pa aprann anyen. Lapolis lan pa aprann anyen de sa ki pase Gran Ravin, lapolis lan pa aprann anyen de tout misyon ki echwe, pa gen yon kòd de konduit, pa gen okenn gid, pa gen okenn sa ke n te kapab rele leson ke yo pran nan echèk yon misyon. Mwen m ap mande èske lapolis lan, lè yo gen yon misyon oubyen lè gen yon echèk oubyen nenpòt sa k pase nan lapolis lan, èske gen yon gwoup moun ki chita pou analize l epi pou yo pote solisyon pou yo di erè sa yo p ap fèt ankò? Èske gen resiklaj ki fèt nan lapolis lan? Èske polisye yo nan moman sa a se yon gwoup moun ki yo menm k ap aprann de jou an jou sou teren an, k ap aprann kòman bandi yo fonksyone, k ap aprann kòman yo menm yo fonksyone e kisa ki bay rezilta? Donk tout sa yo ekstrèmeman enpòtan paske se konsa lapolis oubyen lame lòt peyi yo menm yo fonksyone. Ann fon ti pale a de. Ann fon ti koze a de. Met verite nou sou je pou yo pa ba n vye chay pote. Donk, li enpòtan pou n fè yon ti koze a de pou nou met verite nou sou je pou yo pa ban nou chay pote. Donk, genyen yon mank de volonte pou gen pwogrè oubyen la nou chita n ap asiste a kòmsi dezentegrasyon lapolis lan oubyen n ap asiste a demantèlman lapolis lan pyès pa pyès, operasyon pa operasyon, entèvansyon pa entèvansyon, deplasman pa deplasman, paske bagay yo ekstrèmeman la e vrèman difisil. Sa ki e pote nou a reflechi sou operasyon sa. Se yon operasyon ki tèlman gen feblès ladan, se depi nan konsepsyon. Paske m reyalize se ke yo jis di nèg, bon, yo jis di de twa nèg, monchè, al pran machin sa, vire, al fè sa, apre sa tounen. San pa gen okenn analiz ki chita, ki fèt, ki gade ki anbich, ki anbiskad, ki pwoblèm ki kapab gen sou teren. Yo sèlman di nèg yo, nou gen zam, nou gen machin, nou gen bagay, deplase ale. Donk, pa t gen moun, se kòmsi m t ap di w pandan ke nèg yo ap deplase a, yo pa t an kominikasyon ansanm avèk baz yo. Baz ki voye yo a, ansanm avèk baz oubyen moun ki pral resevwa yo a. Sa se 1. Dezyèmman, pa t gen entèlijans oubyen moun ki nan zòn nan ki k ap di yo men tèl kote gen tèl bandi. Sa vle di pa t gen okenn entèlijans menm sou teren an. Twazyèmman, yo pa t gen dwòn de siveyans ki t ap siveye anlè a ki pou di yo men ki kote anbiskad yo ye. E katriyèmman, yo pa t gen yon machin blende ki pou te pwoteje yo. M gen enpresyon ke nèg yo sèlman chita nan machin nan, ou konprann, epi swa y ap bay blag, si yo p ap bay blag, swa yo kòmsi la ap gade, yo pa fè, yo pa prete atansyon avèk moun ki sou wout lan k ap gade yo, yo pa prete atansyon avèk lòt moun ki nan zòn nan, yo pa prete atansyon avèk anviwònman an. Paske gen de anviwònman w ap pase tankou w ap gade yon wout ki ou kapab wè devan w, ou kapab wè dèyè. Yon wout ki pa gen kay oubyen pa gen pyebwa ki bare yo sou pakou an, ou gon lè ou an deplasman oubyen nan yon sitiyasyon de tansyon oubyen sitiyasyon de gè, gon konpòtman pou ou kapab genyen. Lè wout lan pa gen anviwònman wout lan e pa gen kay oubyen pa gen pyebwa, gon konpòtman pou genyen. Men lè anviwònman ostil, swa l genyen kay, gen moun ki kapab kache nan kay an blòk oubyen dèyè lòt kay, oubyen kay an bwa tou, swa lè ke moun ap pase gen pyebwa. Donk, tout sa a yo antre nan ki fason ou dwe konpòte w lè w ap fè operasyon. Donk, e apre operasyon sa a mal pase, paske yo pa ban plis eksplikasyon, ki zòn, yo pa montre foto egzakteman ki kote aksyon an pase, men dapre analiz ki gen, se yon veritab anbiskad. Mesye yo pa t prepare misyon an dè le depa e yo pa t prepare arive a tou. Yo pa t gen entèlijans, yo pa t gen dwòn ki te sou tèt yo k t ap siveye pou yo menm. Yo pa t gen entèlijans nan zòn nan e yo pa t gen machin blende. Donk se yon veritab echèk. Gen moun ki ta sipoze pèdi pòs yo si ke n te gen yon lapolis ki te vrèman responsab e yo t ap fè kòmsi la yon envestigasyon. Men sa n konnen se ke gen moun ki mouri, espesyalman ti jèn sa ki soti Solino. Donk, m kapab di nèg yo mouri sèlman pou 79 dola ameriken. Sa k fè m di sa, paske yon dwòn koute sèlman 79 dola ameriken. Yon dwòn 79 a 80 dola ap ba w posiblite pou ke w gen yon kamera k ap gade moun ki nan zòn nan. Yonn nan nèg yo te kapab gen telefòn nan men. Nèg k ap kondwi an, l ap difisil pou ke l kapab genyen nan men. A chak inite k ap deplase, yo genyen yon moun ki gen responsablite sèlman pou fè kominikasyon. Sa vle di moun ki ap pale avèk lòt moun ki nan zòn nan, oubyen lòt moun tou k ap ba yo entèlijans, swa si yo bezwen yon sipò ayeryen. Sipò ayeryen an, sa vle di swa yon elikoptè, swa yon avyon, oubyen swa yon dwòn tou ki kapab ede yo avèk yon seri bagay. Entèlijans sou atè a li menm, se moun ki nan zòn nan oubyen baz k ap bay enfòmasyon. Men, ou kapab rive nan yon sitiyasyon kote ou pa gen okenn lòt sipò, se nou 4 lan sèlman ki nan machin nan, oubyen nou 6 lan sèlman ki machin nan, oubyen nou 10 lan sèlman ki machin nan, lè sa ou an mòd de gè. Plume ne bouge. Nenpòt moun ki bouje, ou tire l. Nan yon sitiyasyon, yo gen dwa tire sou ou avan. Men ou menm fòk ou kapab riposte, swa pou ouvri pòt pou al abrite w, oubyen pou met gaz, oubyen pou fè bak. Donk, tout nèg yo te dwe an pozisyon de gè. Donk, se moun ki nan polisye ki vivan yo, ki kapab di egzakteman kòman bagay la pase e ki pral ede kòmandman lapolis lan fè de rekòmandasyon pou jan de bagay sa yo pa fèt ankò. Donk, videyo sa n ap fè l pou yo kapab pataje l, espesyalman voye l bay polisye yo ki an premye sou liy de tir yo, pou yo konnen ki konpòtman ke yo dwe genyen, e kòmandman lapolis lan pou yo kapab fè de koreksyon. Paske nou reyalize ke lapolis lan pa fè de koreksyon. Kèlkelanswa erè ki genyen an, sa pa di anyen, yo kenbe l, pa gen okenn envestigasyon ki fèt. On polis pa kapab fèt konsa. Bandi yo gen taktik, bandi yo ap repliye bay pi bon rezilta, tandiske lapolis lan, li menm, ap fè dè zerè, l ap fè dè zechèk. E m tande mesye lame yo di non, fòk nou pa dakò rantre nan lojik sa a, paske se yon veritab anbiskad, e kòmsi m ta di w se livre yo sèlman livre nèg yo. Si yo pa ba yo blende, yo pa ba yo entèlijans, yo pa ba yo dwòn, se kòmsi se livre yo livre yo. Men mesye yo ankò, yo menm ki nan machin nan, yo èske yo te, si yo ta di èske yo te an pozisyon de gè, èske yo te an plim ne bouj, èske yo te gen zam yo, karese yo menm ki kapab di ki nivo de feblès ki genyen. Nou menm nou sèlman ap analize aprè ti kras done ke nou genyen. E sa fè nou mal, n ap swete kondoleyans a fanmi l e ti jèn yo, tout moun ki viktim yo, men espesyalman patwouy sa, espesyalman moun ki mouri nan jou sa, nan sikonstans sa. E ti jèn sa, yon ti jèn Solino, sa ki e touche nou ankò plis. Kondoleyans a fanmi l, kondoleyans avèk timoun li yo. E Solino pran yon lòt kou. Donk, n ap ankouraje tout moun pou yo kapab konprann sa k ap fèt lan. Peyi a se pou nou ke l ye. Moun k ap bay zam, ti jèn yo zam yo, moun ki ap fè dezòd yo, enben, nèg k ap fè dezòd yo si y ap tande, enben se nou menm ankò k pral peye po kase a. Ap rive yon lè, se nou menm yo pral di mèsi bokou dèske n fè travay lan, e nou konn kòman y ap di nou mèsi dèske nou te fè travay sa. Si w kapab fè frè w, ou kapab fè moun ou leve nan menm katye ansanm avèk li sa, enben yo p ap janm kapab dòmi byen ansanm avèk ou, y ap oblije e kòmsi la fè yon fason ansanm avèk ou paske ou deja pwouve yo kisa ke w ye. M pa konn si nou konn gade move e fim e mafya, rive yon lè, bandi an l oblije, tout nèg ki t ap fè travay sal pou li yo, l oblije fè yon jan ansanm avèk yo paske li pa ka fè yo konfyans. Donk, men nan kisa yo mete peyi a. Ankò n ap voye yon apèl a tout fòs viv peyi an pou ke yo mete tèt yo ansanm, maryaj polis popilasyon an oubyen moun ki pa nan danse kole avèk moun sa yo k ap fè dezòd lan, pou yo mete tèt yo ansanm pou yo jwenn yon solisyon a sa k gen la, apre yo kapab al nan eleksyon pou yo kapab e deside kòman y ap mennen peyi an. Donk nou di tout moun yon gwo mèsi ankò, kondoleyans e kouraj a pèp ayisyen an, pèp pa m nan ki ape soufri. Donk tout moun dwe mete yo an mòd de gè pou yo kapab defann katye yo, defann zòn yo, e pale yonn avèk lòt pou nou wè kiyès ki nan bon kan an pou ke nou kapab sove peyi a. Paske jodi a la, pa gen Desalin, pa gen Tousen, pa gen Kristòf, pa gen Kapwa Lamò, pa gen lòt ewo yo, se nou menm ki gen jodi a, se nou k ap ekri listwa, e nou pa konnen e sou kiyès istwa li menm l ap kanpe. Donk chak moun dwe pran responsablite yo. Mèsi.